Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa oubyen nan ki peyi ou ye. Non pa m se Snightlander Philo, jan nou ka rele mwen Wizlander sou pa fè twòp efò. Se toujou yon plezi mwen pote pou nou de trik de telefòn nou ka itil nou anpil. Menm jan avèk jodi a nou pote 5 konsèy pou ou menm YouTuber, nou te kapab di ki apèn debite sou YouTube. Alò gen 5 meyè konsèy ki kapab devlope chanèl ou a, ki kapab evite yon pakèt bagay e k ap pote anpil fwi pou ou. Abityèlman nou konn pran yon lejè poz, n ap tounen aprè poz lan pou plis detay. Ok guys, so lè w ap debite sou YouTube, ou gen yon chanèl YouTube, premye bagay la se fè l baze sou sa ou plis renmen, ok. Pinga ou wè entèl ap lage tutoriel, ou fè l tou. Alò sa se yon ti konsèy apa, donk mwen pa, li pa nimewote nan 5 konsèy mwen pral ba nou la yo, ok. Fè chanèl YouTube la se yon bagay ou konnen ou renmen, yon bagay ou pap janm abandone. Se sa k fè mwen menm mwen renmen montaj. Mwen fè chanèl mwen a baz de montaj, e l gen kèk lòt trik mwen renmen ki vin e apwoche ladann, men jeneralman se de montaj mwen pale. Brèf, premye konsèy m ap ba nou, se toujou itilize yon tit ki vrèman, vrèman e kout e ki gentan detaye videyo a nan tout videyo w ap poste yo. Se sa k fè mwen menm anvan m fè yon videyo, m toujou ap chèche tit m ap ba li a, èske l ap apwopriye avèk li, èske si yon moun li l, l ap tou konprann kisa videyo sa pale jeneralman. Sa se premye bagay ke nou tout YouTuber k ap debite sou YouTube sipoze konnen. Dezyèm konsèy la, kisa l ye? Se lè ke w ap poste videyo sou YouTube, kijan ke ou bezwen pou pouse videyo sa pou l fè anpil views. Fè videyo a, bat pou ou trè eksplisit ladann. Lè m di trè eksplisit lan, bat pou moun k ap gade videyo a l ap konprann. Pa kite, pa kache yon pati pou kite yon pati. Ok? Pale globalman tout bagay ou konnen ki gen rapò avèk videyo sa w ap ba li a. Tankou mwen menm lè m ap fè videyo sou montaj, mwen moutre moun nan kijan w kapab fè yon moun disparèt. M moutre l tout ti kwen nèt. Pito videyo a long, moun nan pa chwazi gade tout, men m moutre l tout ti kwen nèt pou li kapab metrize sa ke n ap ba li a. E sa ap ede w gen anpil fanatik. Lè w poste yon videyo, ou pa ka pa jwenn moun ki rete sou chanèl ou a. Si w poste yon videyo, li ka pou, l ap kòmanse fè w jwenn kèk grenn abòne kanmenm, depi w trè eksplisit nan videyo a. Twazyèm konsèy, lè ou fèk ap debite sou YouTube, pinga w ap mache lage lyen chanèl ou anba chanèl lòt moun. Sa, pa fè l ditou. Mwen menm mwen te konn fè l. Mwen te konn fè l, mwen genyen Fidel Sajous ki te konseye m, ki te di m, Lander, pa fè bagay sa, li p ap bon pou chanèl ou. Lè m di l kijan ke l p ap bon pou chanèl mwen, li ban m eksplikasyon. Se menm sa pou m ofri w jodi a. Alò, byen ke se pa domèn mwen sa, pou m pale moun de YouTube, men mwen kapab konseye w paske mwen se menm manm YouTube, ou menm tou si w ap vini pou kapab manm YouTube, pou gen pwòp fanmi YouTube pa w, mwen kapab konseye w pou m di w mwen menm men ki etap mwen te pase ki pa t bon e ki p ap bon pou ou si w fè l. Ok? Donk, lè w lage lyen chanèl pa w anba videyo yon lòt moun, yon lòt YouTuber ki gentan grandi, ou fè l vrèman pou si yon moun ap li kòmantè pou l kapab monte sou chanèl ou a. Non. Lè w mete lyen sa, moun sa si l rasis, li p ap fè lòt bagay. L ap prale sou 3 ti pwen YouTube mete kòm opsyon nan kòmantè lan. Answit, l ap sinyale videyo sa kòm etan yon kòmantè endezirab. E lè sa, YouTube ap kapab sanksyone chanèl ou a. E lè ou vin rive pou monetize, sa kapab ba ou gwo pwoblèm. Donk, si n te konn fè sa, evite lage lyen chanèl nou sou tout rezo, swa anba lòt videyo moun sou YouTube, sa kapab ba nou gwo pwoblèm. Mieux vaut eseye kominike avèk mèt chanèl la, ou di l ou ta anvi pou l fè yon ti pwomosyon pou ou. Li menm si l di w wi l kapab, l ap fè l pou ou. Si l di w non, pa pran chans sa. Katriyèm konsèy, toujou bat pou fè videyo w yo kote ki pa genyen bri, kote ke lè w ap fè videyo a pa genyen swa van, pa genyen swa lòt bagay an background, pa genyen lòt moun k ap bay ti pwoblèm, k ap vin twouble videyo a. Ok? Lè sa moun nan ap santi l fatige, l ap tande plizyè son nan zòrèy li ki p ap bon, ki ap fè l pa ret sou videyo a. L ka pa menm, videyo a ka enpòtan, l pa menm gade yon minit ladan l. Tandi ke videyo a enpòtan. Ok? Toujou fè videyo kote k pa gen bri. Toujou fè yo nan, swa non, si ou konnen kote w la toujou gen bri, fè yo nan lè ou konnen swa tout moun ka dòmi, oudimwens kay la vid, pa gen pyès bri, ok? Donk sa ap ede w gen plis moun k ap swiv ou lè videyo pa gen bri, lè vwa w byen nòmal nan videyo. Donk, toujou fè videyo nan lè ke ou konnen ou p ap gen pyès deranj, ou p ap gen pyès bri, pyès pwoblèm pou videyo sa. E lè konsa, fanatik lan li menm l ap toujou renmen gad videyo w, l ap, paske, bon, gen moun ki ka play videyo a, l pa menm gad sa k ap fèt la, se vwa senpman l ap tande. Paske, 1, li tande vwa yon sèl moun, 2, li tande yon ti mizik an background k ap mennen l vini nan sa ou menm ou bezwen l vini an. Ok? Senkyèm konsèy, se ou menm ki pou toujou fè pwomosyon pou chanèl ou. Kòman sa? Ou fin poste yon videyo, se pa rete l ap rete pou kò l, l ap mache. Gen yon tan pou sa. Gen yon tan de ou fin lage videyo a, l ap mache pou kò l. Men lè w fèk ap debite, de 0 abòne jiska kote w bezwen l rive a, ou poste yon videyo, yon fwa ke w fin poste l, ou fè pwomosyon sou li sou tout bagay ou enkli. Depi w nan ansanm sa, ou tou lage l, ou fè mesaj lanse. Ou sou Facebook, ou gen plizyè zanmi ou konn kominike avèk yo, ou mande yo èd la menm an prive, ou di gentan pase vizite tèl videyo, men lyen an, tanpri, kite yon like, abòne, w ap ankouraje m. Toujou fè sa. Mwen menm, mwen te konsa tou, ok? Sou Instagram ankò, fè l menm jan. Menm jan sou tout rezo nèt, depi w sou nenpòt bagay, yo konnen w ap jwenn moun, w ap jwenn yon de twa grenn moun, fè l, voye l bay moun lan, enterese moun lan al gade l, enterese l abòne. Pwochèn fwa lè w lage l kounya, w pap, depi w fin lage l, panm moun lan li menm l ap tou jwenn li. L ap tou jwenn videyo sa san pwoblèm. Kounya se konsa konsa w ap fè fanatik. Gen anpil moun ki toujou renmen al nan live. Se vre live lan li ede moun vre, menm blan yo konn e toujou al nan live. Men live lan, se pa sèlman al fè abòne nan live. Lè w poste yon videyo, toujou, toujou pataje l tout kote. Lè w rive yon kote gen plizyè moun k ap pale de entènèt, fè konnen ke men tèl travay ou fè sou entènèt pou yo pase vizite w. Tout sa ap ede w gen plis abòne. Ok? Alò, si m t ap ouvri yon parantèz pou m konseye nou de plis lòt bagay, lè n ap fè videyo, toujou bat pou n modifye son yo. Si n pran egzanp de Home Prods, n ap wè lè l fè videyo, tout kote ki gen ti espas tankou sa n pral fè la. Ok, n ap wè tout espas nou pran anvan nou di yon bagay. Lè sa, moun nan li vin an ti jan santi l fatige. Lè l wè chak bagay ou di w pran yon pakèt espas. Ou ka toujou pran yon ti tan vrèman, men lè w ap fè montaj lan, pran san w pou w koupe tout ti espas sa yo pou kole son yo pou fè yo fè yon sèl. Lè sa, fanatik la ap anvi tande w plis. Ok, lè w ap lage videyo an epi ou bouche tout espas yo nèt. Evite di yon mo plizyè fwa nan videyo. Lè w ap fè videyo a, ou fin di, Bonjou, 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 kijan nou ye, kijan nou ye. Ou di l plizyè fwa, moun nan gentan konn bagay sa. Ou rete w di yon sèl bagay plizyè fwa nan yon videyo, moun nan ap santi l fatige. Se tankou w di, n ap peze sou bouton abòne a, epi n ap abòne avèk chanèl la. Ok, n ap peze sou bouton abòne a, n ap tou abòne a chanèl la. Èske nou dakò? N ap peze non. Depi se konsa w ap fè l, moun nan ap santi l fatige ak vwa w. L ap santi l vrèman, vrèman fatige. Ok, se te tout konsèy sa n te pote pou ou jodi an. E nou konnen se te Wiselander ki te pote konsèy sa yo pou nou. Sou chanèl Android Lander a, se chanèl pa w la ki toujou la pou aprann ou anpil bagay. Donk jodi an nou te vini pou nou te konseye w pou w kapab byen avanse sou YouTube, pou w jere chanèl ou an pwofesyonèl. Babay, n ap wè w nan yon pwochèn videyo kote ke n ap montre w fè plis bagay toujou. Ciao!